Bonjou ou bien bonsoir, tou depan de ki lor wal gade prezentasyon sa. E nou wle remersye tout moun ki te poste kesyon, ki te voye pose yon sey de kesyon. Sou program, euh, nouvo program imigrasyon Joe Biden te soub inklu a isye la don nan. Ki gen le humanitarian parole program. E nou wal bo ket ti detay ki sa ki gen la don nan. Ou mèm ou va osi fè proproche chè chò. Et puis ou va fè pon desisyon ki neseysè ou kapab edè fanmè yon Haiti. Et avan ke nou komanse, nou vle fè wakone ke tout informasyon ke nou palpata jè la, ou kapab touvi ou direktman sou website pouvenman, website imigrasyon, ou ke ou touvi nan www.pouvenman uscis.gov ou biyo kapabre le yo direktman nan sou nan numero 800 395 52 83 meni ekri la e nou nou men nou pre pou nou repon konsey de kesyon jeneral sou si biyo konsey de kesyon ki jeneral nou kapab repon kek kesyon jeneral pou ou E sepandan, si natyur e kesyon yo, se nou konsidere ke que se kesyon kompleks ke yo ye, nou rekomande ke ou kapab konsilte avèk yon avokat pou adisyonel kesyon. So, san ke nou pal tade, e, oh bon, donk, jiska avan nou avanse, nou vle fò konen ke, biye net aisyen, li men sepan organizasyon, yi bayon law firm, li pa dil avèk kèsyon imigrasyon, e ni kèl pa an agensi ki se yon support fòm agensi ke li yè, e nou rekomande kèsyon genyen, ankor e kèsyon ki kompleksè, ou kapab wè avèk yon avokat imigrasyon, ou byen kontakte e USCAS. Am, pou nou komanse, nou pral pale de Ki eski kapap sponsorize yon moun pou vini Etasuni? Kom nou el la, nou sou ekran, se yon moun ki citizen, yon moun ki gen green card, yon moun ki sou kondisyonel uh, permanent resident, e le refuje, azil, epawo, yon moun ki sou did, yon moun ki sou daka, yon moun ki gen TPS, Uh, yo moun ki genye ase la jan pou supporte yo moun beneficyèr ki ve di ki yo moun ki kapab vini Etanjini. Ki yo moun kapab sponsorize pou vini. E, website la, USIAS, e, e klerman di ke se yo moun ki mariu, biye madamoun, pitito, paran, maman ou papa ou, moun moun, Yo mèm ou kapab, yo konsidere moun sa yo kom imèdiat fami. Se moun sa yo konsidere kom imèdiat fami. Dok, normalman, ou bè yon moun ki otse moun ki ote adopte, yo mèm tou yo fè pati de, de, de imèdiat fami. Et yo mette yon nosyon potè ke moun ki relate pa san, pa adopsyon ou bè pa maryaj. E nou wè ke direptman, li sa yo ke nou sot li lan, moun sa yo, yo relante swa pa maryaj ou bien pa adopsyon ou bien pa san. E pou moun nan en deyo de Etasye li, e fò ke li se yon sitwayan ayisyen, i kapap pou ve sa, fò ke li kapap pe prop fre li pou vwayaje, Fok yo li pase yo bagwa an chek. Si se yo te yon moun ki te vini Etan-Juni deja, li te komanse avèk yo prosesus, epi li te deside retounen la kae li, e li pa te reti Etan-Juni, ebyen moun sa tou li eligib pou l'on moun sponsorize l pou l ta vini. Mem lè l te fe ekspeyans sa yon te tounen an, ou kapap rempli fòm sa pou moun nan. E fòm moun nan vaksine. Vaksinasyon nou konen sou ba ki toujou required, yap toujou mande pou vaksinasyon, men, e not lan, li patè inklu, eske vaksin COVID-19 nan, supose, fè pati de vaksinasyon an, yo patè mansyone sa. Kon ya, lot kèsyon kon, ke Poumye kesyon ke nou genyen, yon moun te mande eske yon moun ki mine kapap vini pou kont li? Ou biye eske l ka sponsorize yon moun ki mine? Dapre gouvennman, yon di non, yon ti moun ki gen mweske 18 an pa ka voyaje pou kont lou, pa ka pa aplike pou yon ti moun ki gen mweske 18 an. Sependan, nou kite liyen saan pou kote ki yon ka ale, Ou kapap wè, eske bon posibilite pou ta kapap fèl? Ou bi ou kapap pala anvek avoka pou plis detay? Ot kèsyon se, ki moun ki pa eligib ki pa ka sponsorize moun pou vin Etat-Gene? Moun ki pa ka sponsorize moun pou vin Etat-Gene, se moun ki anviolasyon de statyur. Ki ve di ou yi sitan la, E ou gen yon problem ou mbaga yon kelkonk nan ka imigrasyon ki ou gen yon. Ki ou pat respekte. Kelke pa ou bien kelkonk gen problem la dan. Ou pa ka aplike pou moun veni isi sou gen problem avek statu ki ou aksyonman gen yon la. Ou pa ka pa. E te gen kek lot diolasyon kelkonk ou mbaga yon kelkonk. E yon moun ki pa ka pase... Bagwa an chek, moun sa pa ka aplike pou moun veni. Sou pa fe ase l'ajan pou kapab souteni bezwen moun pou pa kapab aplike pou moun veni. L'ot kesyon se, eske yon moun kapab aplike pou yon moun ki pa imediat fami kom imigasyon din e, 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 na website li ? imediat famin e li djou ki eske yo konsidere kom yon imediat famin. Aptou pon titan pou mwen djou ke e ge kek mamb ki pa mansyone nan lis imigasyon ekri sou sit li yo ki nan kek ka kapap konsidere imediat famin se le plou souvan se frew avek chèw. An deyo de pititou, madamou, maman, belmèw bopèw, chèw avek frew, pafwa kon konsidere kom moun imediat fami. Men sa, se nan kek instans ke yo kon felik. e mba dil direktman pou USCIS e oubyen ke ap fel ke yo pap fel, se pa sa ke mwen, mwen, mwen vle di, men m konen, men nou konen ke emediat fami nan, nan ou seri de ka, li konen klu frey avek se. E frey avek se, yo direktman relate pa san e doke ou kapab reley ou S.I.A.S. pou konfirme, eske kouzen, freche, so, kouzen, tante, et cetera, zanmi, konsidere kom imediat famili, fami, jan ke yo di la nan sit yo a. Paske sa pa te spesifikman mansyone nan deklarasyon ke yo te fe, hein? men genyen Ouverture pou interpretasyon. Donk euh, nou kapap klarifiye sa avek USCIS ke note bon numeol pou konfirme sa. Et, mm, mm, ki ki, ki jan de moun ki pap kalifiye pou nou kapap benefiye de program sa ? Yo fe konen ke nepot moun ki al traverse fontyer Meksik la avèk Panama. San ke gouvenman Meksik lan pat bayo yon viza, ou bien gouvenman Panama pat bayo yon viza legalman pou pou an avyon pou vin la kan yo yo traverse ilegalman pou eseye vin yi Etasuni, yo di moun sa yo Otomatikman, y ap rejte aplikasyon yo, yo pa ka aplike. Kli, e moun ki pa ka pase bagwa an chek. Moun ki genye rezidans nan lot peyi, tel ke Fili, Brezil, velejye la mba konen epot peyi moun nan ye ya, la Frans, Kanada, ou bien epot peyi ya, ebyen, yo di moun sa yo. yo pa eligib pou program sa, a mwens ke, tande bien, a mwens ke, e, etan jini, genye mwen program, program sa, wè li ouvri ya la, a mwens ke mwen program kon sa, ki ouvri, ou peyi sa, kote moun nan trouvel la, pa ekzamp, Si yon moun Kuba, si yon Aisyen Kuba, si yon Aisyen Nicaragua, si yon Aisyen Venezuela aktuelman. Ou ka aplike pou moun sa, menm si li gen rezidans, li gen refije statu, kelke swa kote liye ya, depi ke gen yon program, menm jak program sa ki pou peyi moun sa. ke yo ka konsidere peyi moun sa genyon genyon dezas la dan, genyon kriz la dan, yon sot de kriz humanitèr, genyen gèr, ou genyen nepot rezon ke yo determine, paske normalman yo pap ouvril konsan pou nepot peyi. Se paske yo determine yon sot de difikintè ki fè ouvril. Se si moun nan genyen rezidans nan kelke sot peyi liye a, Si, pou, ma, si moun sa se man ryo ou ke liye, ou bien se pitit ou ke liye, ou bien se man moun, bel mè ou bok pe ou ke liye, kel te gen imigranse yon statu yon sitwayen ou bien ou pa, sitwayen te ou pa, ou bien rezidans, moun sa yo se yon esepsyon ke yoye ou kapap rempli fòm sa pou yo, si se imediat fami yon ke yoye pou yo. Kestyon ke nou te touve se, eske yon moun ki pa fe kob ase ka sponsorize moun? Website la te tre kler, yi di ke non. Si yon moun ou pa fe ase kob, ou pap kapab kalifiye pou sponsorize moun. Sepandan, si ou genyen yon financial backup, ou probableman ou kapab eseye. E sa ve di, si genyen yon moun ki prebouli, ki genyen yon komni ki eleve, se, E ki pre poulsiyen ke lap finansyelman wiskonsab pou moun nan e ou kapab evoye aplikasyon sou gen bakop la. Me pa aplike si ke ou bagen anse kob pou kontou pou sponsorize moun nan. Otreman aplikasyon e li, li kapab wishite. E gen yon gwo chans pou kapab wishite. Paske yo deja din otomatikman ki ap wishite li. E koumbyen moun yon moun kapab sponsorize nan program sa? Yo esyen es pa spesifiye koumbyen moun yon person kapab sponsorize pou vini isi? Paswe ke sa pal depan totalman de kapasite finansye ou. Sou gen yon milyon dolar ou kar sponsorize valen moun ou vle, pa ekzant. Es yon moun ki gen yon yon kom 40 mil dolar. oubyen oubyen ou e, ou kenkonk moun nan kapap fe kalkul la kon wè konbyen moun nan kapap sponsorize e mwen gen kon fe mansyon de sa anko plus e, pi ba e kon moun kapap cheke e kon moun nan koto rete an kon wè konbyen kob ke e, e, federal povete la inan di ki sa ki yo konbyen kop bon moun wap fè ki ka konsidere ou nan nivou povretè ou pa. So nou pal pale de sa e, pi ba. So lot kèsyon se konbyen moun yon wap ansepte total pou program nan. E le wot ap fè konferans de pwes la yon patè di konbyen moun an, total, an totalite yon kapap bran. Un sol bagay yo te di, se ke, chak mwa, yap pran 30 min moun, e yo pa te di pou konbien mwa yap fe sa. E, ankon, ou lote kesyon nou vle repon, ankon se, pou konbien tan program sa ap, ap rete ouvri. Ankon, nou pa gen informasyon sa, paske yo pa te mensyone sa, ni nan sit imigrasyon, ni nan konfiyans de pres, men jan blan te bay la, Yo pa mansyonye pou konbien de tan ke program sa apre te ouvri. Sou kesyon ankor se, ki sa pal pase apre 2 an sa? Ankor, informasyon sa, pate, yo pate ba informasyon sa, e nul pa, e ni nan website e imigrasyon, Dè nan apwès. Eske yon beneficyèr kapap travay la yon rivè yisit? Kèsyon, reponslan se woui, y ap eligib pou yon aplike pou yon permis de travay. Pou kombye de tan yon moun ki sponsorize yon beneficyèr ap responsab gounbap? Pou kombye de tan yon sponsor ap responsab pou yon beneficyèr? So, d'apre publikasyon yo, publikasyon ni, ni sou imigrasyon website la, ni sou konferans dikwes la, e pratikman moun nan ap responsab e guest li uh, pou 2 an, pwiske statuyan klerman di se pou 2 an, dok se pou 2 an, e apre 2 an, yo se lesa nou va pwone pou devre, ki sa gouvenman pou al di konsernan de zan sa ki sa kou dwe fè. Si la eksten li, e, e nou estime ke pwete probableman si yon lot signatri ki pou bay, apre de zan pou di ap wap ka kontinye sponsorize moun nan, e si se sa kap fèt, nou pa konen, men pou le mouman la, nou kapab e, e, e de zan, se sa ke ki sujire ou bien indike ke moun nan responsable pandan 2 an. Alors, pandan jire ke moun nan akalwa. Sou responsabilite. Te, te ou. Um, so, kes ki sa uh, sa Rejole, eske program sa son program ki revokab ke liye? E nou vle pon titan pou nou esplike sa brevman. Prezident Etat-Unis li gen otorite pou li ponse de desijon pou koupal san ke kongres pa bejan d'akor ni sena. Li mèm li kapap travè avèk konseye liyo, depatman liyo, sonseye de ishou, ke li mèm li panse ki lese ser, e answit li kapap sinye sa ke nou e le yon executive order. Pou l kapap remedye yon problem ki presan, ou bi yon baray ke li konen ki yon kontan pou administrasyon. Yon executive order ki sa ke liye, se ankon yon sinyatur ki fe yon bagay pou an efektiv yon sort de yon sinyatur yon, yon dokument avek sinyatur <laughs> kote ke e, e prezidansi pou l kapab pou an desijon sou yon problem ou yon bagay ke l bejan rejout avek ki gen detay la de l exaktman ki sa ki do e fet. Yon fwa ke desiyen e Lod sa li an efe imediatman. Pafwa si li chwazi, li kapab bay datou a pati de ki dat li an efe. Li gen, gen chwasa. Me esensyelman se ke, in fwa ke li sin, li vin toune yo lwa. Non, eske lwa sa son lwa ki tempore ou biye permanan? Tout le fwa ke moun nan sou pouwa, li permanan. Tout le fwa ke sou pouwa, li sil ap fè katran, tout an li nan li permanent, li lòt prezident vini, si lòt prezident juje ke son bon desijon ke l deye, li kapab kontinye avèl, si ke li panse ke li pat ton bon desijon, li kapab revoke l an nipot ke l bonwa. Ki vey dir, e, yon executive action ou biye order, se pa yon, yon loa federal ke liye, ke ki mande an pil efor pou revoke l. Dok son, se skon apel executive order. Yon executive order, se yon od ke se prezident, se branche, nou konen etajouni gen plijer branche, se branche ekzekutive lan ki pon desijans a yo. E an pil fwa, yon kon, yon pa neseserman permanent, so toutoutan moun nan la, e la, nan temni, La brete, si lò prezidant remen tou, yo ka kontinye avèl. Si yo ka remen, yo ka pa projitèm. Paske yo pa yo otorite pou fè sa. Dok, avon ke mwen fini, mwen vle ankoraje nou pou nou kapab tjekè e national et Pover e federal poverty line. Ki sa sa e? e si ke wane sou Google, wap kap ap tape nan se chenjin nan National Federal Poverty Income. Ou byon kate ape li jan ki ou vle ya. Lel monte, lab diyo okey, e me ki kop byon moun kap tabay nou mi, an kay fe an ki konsidere ke moun sa ap viv nan povwete. Par eksemp, yon moun kap fe trez min dolar. Pen kwe trez min epik par ane nan New York, par eksemp, yon konsidere sa moun sa ap viv nan povwete, pou moun sel person. E si ou di de moun ki nan kay la, 3 moun tou depande konbyen moun ou gen la kay ou, yon ap dwey ekseptman konbyen konpoun moun ou dwey fey pou yo konsidere ke ou pa nan pouvwete. E pouvwete an tou, gen a revoa avèk nasyonal nan, yo toujou pon sa an konsiderasyon, men sepandan, gen de stet, pouvwete an gen do a pa osi e, e pa, pa, pa gen mèm efè. Paske gen kèsyon enflasyon, gen kresyon de stet, paswe gen stet ki pi chèr pasè lot, donk, yon nan me yon fason kon konen vre, chif povretè an, se koto retè a. Sinan ki stet tou retè, al cheke, povretè la yon nan stet pou la. La wap kapap determine, ok, eske enkom ke map fè an, yon konsidere l, mwen nan nivou povwete. Sou wè li nan nivou egzakteman sa federal di e, e stet lan li koresidea avèk li ansan. Anpil fwa se menm chif federal la, se menm li menm ki pwoste tou an tou paske le yo di se federal li e ki veze se pou tout peyi an net. Mè, wè stet lan tout de pande, do kapap genyon so de ajustman. Donk, lòk ou fin fè wè chè sa yo, wap kapap moun bon ide, eske ou kalifiè pou sponsorize moun, san ke ou pa genyen yo ba kob ou pa. E eske aplikasyon ap akou fè. So, imigransyon li pa chanje kob Pou, nan, pou rempli fòm nan, li pa chanje kòp pou kapab rempli fòm nan avèk l'ajan. Li pa chanje pou sa. Chèpèndan, si toutfwa ou pa fin konfortab pou rempli fòm nan pou kontou online, ou bejyon moun ki gre eksperyans pou, e, pou rempli l'pou, yon avokat, ou byen yon imigrasyon fòm professional pou edè ou, e ou kapab atanm, moun sa yo, yo pa l chaje ou pou servis e travay yo, me yo pa palman do kob pou aplikasyon an li men, pou voye bay imigasyon, paske imigasyon pa p chaje pou aplikasyon, me moun ki ap fe aplikasyon, di pa l chaje ou pou lganplil pou ou. Kom toujou, kek yo sa sa ki wap fe a, Toujou bay verite a jan ke liye. Ankouraje e, e beneficye anke wap e rempli fòm nan pou li pou l bo tout bagay kler. Asywe ke wap kon kon tout bagay paske pafwa kon gyan seye de eror ki kon prodwi. Se paske bagay wap fet empresse e pa gyan kesyon ki pose trop e pi sa kon tounen kom se si se manti ki te baye Et cependant, c'est parce que c'est parce que t'es trop en pressement, pari moun ki pose késyon, et pi mal kompran, et, et pi bon, et saotan deyan, sa kapab soti kon moun sot de menti. So, pran san nou, pose tout késyon ki genye pou pose, rempli form yo, si ke kon barè ou pa chanje, gade pou esou kapab verifiye informasyon avou mette sou aplikasyon. An? Son fason ke blek yo pozo kesyon, yo mando evidans, fok sa ki yo te mette nan aplikasyon an, ni koreside avèk sa ki nan dokumen ofisyel gouvenman, e ni pou pa genyon sot de diskrepensi antre son te di e sa ki sou papye. Otweman, yo kapab deny, yo kapab rejite aplikasyon an. Finalman, mwen vle brevman parli de informasyon ki pa verifiye e informasyon ke nou pa repon a yo menm joudiya nan prezentasyon sa. E gen yon seri de kesyon piske gouverman pa defini yo e nou pa pral fe asansyon nou pa pral antre nan yo mem, men si ou vle kontakte yon avokat, ou vle kontakte USCIS, kom se yo mem ki vini avet li, se meye yon moun kou mande, de tout fason, yo mem yon papap konfime, yon seri de bagay, e, ou bien e, cheke avet yon avokat, ki karele ou ki kamande, etc. E nan... sa ke nou trouve nan publikasyon White House lan, konsernan program sa, ha. e informasyon ke nou trouve sou sit imigrasyon e USCIS lan, e genye yon espas ki rete e pou interpretasyon de yon seri de bagay. E a koz de sa, par exemple, Nou genyen an tem de, par exemple, ki eski kapab ou beneficia? Kesyon sa chintou, li ouvri pou entepretasyon, a dani, nou apkite ke ou releye imigrasyon pou kapab konfime sa avek yo. Enkouraje ou tou pou kapab fey rechèche ou, personel ou, ou parle avek profesyonel ki genye plusk. e informasyon e, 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 de, de program nan tou ou bien ankor rele USCIS nan numero ke note barou ou debu de rechèche sa. Don, mwen espere ke informasyon sa yo ke nou sot patajia de, de ou pou mwen desisyon ki, don desisyon ki informe E si tout fwa ke ou te ap ron de prezentasyon sa, mwen mande ou pou kapab e mwen akouraje ou pou pou pose de kesyon, sou genye, fe komantè. E sou chanel la, ou bye ou kapab teksye nou, bye email nou, pabliye pa pou, pou like li, pataje la vek lot moun. E sa, iti, sa kapab e sa konsidere komyon sot de kontribisyon a chanel YouTube la. E nou tap vweman apresye sa, si ke ou pwanti tan pou kapab fè sa pou nou. E mersi nou genye yon lot videyo ke nou pal fè, ki pal mwoto eksakteman koman pou cheke pwa vweti la yon, e pale plus lot ti detay ki genye konsernan program sa. Pou le mouman la, nap mette fin pou segman sa, nou espere ke nou kapap konekte avek ou nou lot video, nan video ke m sot m fek djou la, kote ke nou pal pale de lot bagay ke nou pa kouvri jodi ya nan prezentasyon sa.